Bon. Bilolo Kongo ap di ayibobo. Bon, mwen menm, pwen de vi m sou sa k pase jodi a Kanaan, antanke ougan, mwen dogwe devan kouraj pastè Marco. Li te ka panse ke Bondye Bib la, Letènèl dèzame Bib lan te ka akonpanye l nan konba fas a bandi ak zam ak bandi san fwa ni lwa, li twonpe l. Paske le Dieu de la Bible est inexistant. Li pa gen pouvwa, li pa gen anyen k al fè. Men omwen, Pastè Marco avèk yon pakèt fidèl san zam eseye sa polis nasyonal ki gen cha blende, ki gen zam, ki gen nèg fòme, ki gen nèg ki pran fòmasyon nan peyi etranje pa janm fè. Li fè sa lame Dayiti ki t al antrene Ekwatè, Meksik, pa janm fè. Mwen salye kouraj Pastè Marco nan moman kote pèp ayisyen an livre a bandi, pèp ayisyen an livre a li menm. E m ap di a polis nasyonal la, ki konpoze de yon pakèt nilite, nan jou peyi sa gen yon prezidan ki konn sa ki rele dwa moun, li ta dwe disloke, epapiye, elimine polis sa pou non asistans a pèsòn an danje. Lè yon pèp ap masakre, lè yon pèp ap imilye, ou pa bezwen lòd de siperyè erachik ou, paske ou te jire pou pwoteje e sèvi. Ou dwe pwoteje la veuve et l'orphelin, ou dwe pwoteje moun ki pa gen posiblite pou fè fas fas a bandi. Tout polis la, yo pa fè lòt bagay ke bay sekirite a ansyen minis, ansyen premye minis, al bay sekirite ak oligak, al kanpe devan magazen, makèt boujwa. Yo bliye kote yo soti, yo bliye ke yo si se pitit geto, yo bliye si laplipa nan yo se mizè ki fè yo antre nan polis, se pa konviksyon pou sove peyi yo. Antouka, Pastè Marco, menm si m pa pataje menm fwa avè w, mwen menm, ougan, anpwè, mwen dogwe devan w pou kouraj ou. Mwen dogre devan tout moun ki te swiv ou nan demach sa pou t al deloje bandi nan Kanaan. E n ap remake tout kote nan peyi a ki pote non biblik, se de zòn de non dwa, se de zòn ki tounen charnye kote y ap touye, asasine moun. E n ap remake ke Labib pa ka itil yon pèp an detrès. Donk, jounen jodi a, egzanp pastè Marco a dwe sèvi de motè pou mete lwil nan dife tout moun ki vle revandike. Se pa sèlman bandi ki gen zam. Gon pakèt boujwa ki te peye mèsenè pou te touye yon prezidan. Jounen jodi sa yo, boujwa sa yo pa gen lavi. Yo kidnape fanmi yo, kidnape pitit yo, kidnape madanm yo, kidnape frè yo. E chak tan pou biznis yo soti deyò kamyon yo, fòk yo peye. Donk, yo menm tou yo an danje. Donk, jounen jodi a, fò tout moun ta swiv egzanp pastè Marco a. Fò tout moun ta gen grenn nan bounda yo. Fò tout moun ki gen zam fè rezistans ak moun k ap dirije peyi sa. Tout sa Ariel Elbé ap fè se pou konsève pouvwa. Se pou pa janm gen eleksyon. Peyi a pa gen pwoblèm gang. Sèl gang ki genyen li rele Leta ayisyen ki reprezante pa Ariel. M ap gade kantite moun ki mouri, kantite moun ki bay lavi yo an olokos. Nou tout tan n ap pale kaka ke Bondye te vin mouri pou nou, li te voye sèl pitit li, men jounen jodi a se fidèl sa yo ki mouri pou konviksyon paske yo te kwè ke yo te ka mache sou bandi. Donk jounen jodi a, fòk nou tout ka mache sou bandi a vès, bandi a kravat, ki nan menm katye avè nou, k ap fè makèt menm kote avè nou, ki pral danse menm kote avè nou. Se sou yo pou n mache. A la minit ke nou mache sou yo, y ap konprann mizè n ap pase e Leta pral oblije sèvi kont moun sa yo. Lame, lapolis, lajistis, enteryè se ògàn represif de Leta. Yo la pou yo korije tout moun kaye yo mal ekri. Nou mèt di sa nou vle, nou mèt di ke pastè Mako se foulay, ke li te voye moun a la boucherie, men omwen il a essayé ce que l'armée n'a jamais.